Depi nou tande vwa sa, nou konn kiyès li ye deja, se Junior Nèg Saj. Lè ke m di nou se pa tout dominiken ki vye, ki pa bon. Gen bon dominiken. Ann swiv pou n wè. Se nan zòn sa, nan zòn sa gen ayisyen k abite la. Dominiken nan zòn yo pa dakò pou lapolis oubyen imigrasyon pran ayisyen yo. Ann swiv byen. Gade pou wè, dam sa nou wè ki kanpe dèyè pikòp la, manzè se yon ayisyèn li ye. Te gentan gen yon patnè yo mete devan. Dominiken nan zòn yo di ayisyen sa yo pap deplase la, yo pa prale, yo pa pral an Ayiti. Gade pou wè patnè sa, moun yo pran blòk, yo pran bagay, a, gade pou yo te touye pwòp nasyon pa yo pou ayisyen. Se sa fè m di nou, se pa tout, se pa tout dominiken ki pa bon moun. Gen anpil bon dominiken. Nan sa k ap fèt lan la, gen anpil dominiken ki pa dakò jan dominiken parèy yo ap maltrete ayisyen. Ann swiv byen. Ou pa wè? Ann swiv byen. E dominiken te prè, wè, te prè pou yo te boule machin nan avèk moun yo. Paske yo pa dakò pou ayisyen yo ale. Wè, gade, ou wè nèg yo se kouri y ap eseye kouri la pou yo soti nan zòn nan, paske nèg yo di, moun nan zòn yo di yo pa dakò pou ayisyen yo ale. Ayisyen yo pa pral an Ayiti, wè, wòch nan mouda yo, bwa nan mouda yo. Pwòp dominiken parèy pa yo, men bwa kale, gade, wè moun yo kouri kite pikòp lan. Apa n kouri, Junior Nèg Saj, apa n kouri, men, e pou n te rete. Ay! Pou n te rete. Wè, wè, a, bwa kale. Bwa kale. Gade, menm ajan imigrasyon an tounen ayisyen, li kouche nan bouda pikòp la, a, y ale. Bwa. E prensip. Dominiken yo di, Ayisyen pap kite zòn sa. Ayisyen twò bon moun. M di n sa deja, se Junior Nèg Saj. Ay, m gen chinwa tout kote tou wi. Ayisyen, Dominiken yo di, Ayisyen pa prale.